mannken an, nou konn sa l ye, mannken peyi a, pa gen de mannken, pa gen twa mannken, il y a un seul mannequin dans cette zone, dans cette quartier, le popinè, le mannequin, le professeur de français de grado de cette zone. Mannken an, nou konn mannken an. La nou sou chanèl Gwoup Avanse a, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Sèl mwayen ou ka ede nou avanse. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w dyaman, nou pa mande w lò. Sèlman yon ti tan w gade videyo a, epi w voye l bay yon zanmi w, ou voye yon zanmi vin dekouvri chanèl la. Mannken an la. Alò, si w renmen mannken an, le professeur de français de cette zone, de cette quartier, le grand don, abòne avèk chanèl la, abòne avèk atis Don Renan, komedyen nimewo 1 an, epi abòne avèk Gwoup Avanse. Ebyen, isit nou gen yon gwoup tonton ki avèk nou la, k pral pale w de chanèl Gwoup Avanse a, ebyen, ki pral di quelque chose, il a passé de son place pour exprimer. Yeah, nou wè, nou se chanèl Gwoup Avanse, plito abòne, pataje, like, kòmante. Sèl fason pou nou ede nou avanse, pou nou kapab montre ke YouTube la ap fè yon bon travay, ou kapab pataje l ak zanmi w, ak fanmi w, ak frè w, ak sè w, se sa kapab ede nou avanse. Yeah. Depi w fè sa, epi bout tonton mannken an kanpe la, ankò rèd. Gade la, epi m pral prezante nou. E gade, ban m pa pale, ban m pa pale, epi bout tonton an pral pase dèyè a la pou l al fè yon ti pale tou. Ale non, al eksprime w avèk le public ki a regade isi, epi nou ki sou sèt zòn. Bonswa, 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 nou konn sa l ye deja. Abòne, pataje, like, epi kòmantè. Alèz. Non pa m se Pouchon. Fèt. Tonton Pouchon. Tonton Pouchon. Mèt di Tonton Pouchon, alèz. Klè. Yeah, e sa l ye. Yo envite m nan chanèl la, m fèt monte sou chanèl la, kòmante, pataje, m renmen nou tout nèt, one love, nou tout nèt. E sa l ye, nou renmen nou, nou renmen nou, one love. Respè.